Depi yè swa, gen yon bagay ki nan lespri mwen, k ap domine li. E maten an, li leve li still nan tèt mwen. E m ap poze nou kesyon, n ap reponn li nan kòmantè a. E paske bagay sa m pa ka pale l. Dezole guys si m ap ri, se pa fot mwen, ou konnen m renmen ri anpil. Dezole. Nou konnen, gen plantasyon bannann, plantasyon patat, mayi, gen tout kalite plantasyon. Men kesyon m ap poze nou, nan entènèt la la, ok, nan mond la la, nan moman sa yo la, nan jenerasyon sa yo la, kisa nou wè plis pwodui nan jenerasyon sa a? Atravè entènèt la, y ap pouse ba nou. Kisa yo plis pwodui? Pou plantasyon sa a, m wè l pa bezwen ni dlo, ni van, ni lapli, ni solèy, ni kouran pou l grandi. L ap ponpe konsa. Kisa nou wè? Kisa nou wè? Atravè bò tiktokè yo, bò atis yo, bò foutbolè yo, bò tout moun. Kisa nou wè yo plis pwodui nan moman an? E sa l ap vin sou nou konsa, a yon grand vitès. E nou p ap ka stope l. Nou p ap kapab non. Nou p ap kapab. Se anvayi l ap anvayi. N a kite kòmantè a. N a di kisa nou wè plis pwodui nan jenerasyon sa a la nan moman an. E pa fè kòmantè yo long. Pa bliye kontinye follow paj la. Pa bliye kontinye pataje, kontinye kite kòmantè, kontinye like videyo a, mete nan favorit nou pou ka toujou jwenn nou. Pa bliye sou vin dirèk e byento nou pral kòmanse yon show pou ou. Mèsi tout moun.